Bonjou, bonswa, non pa m se JP, ou konnen m souvan vin avèk aktyalite enfòmasyon sou atis nou yo. Avan ke m kòmanse, ou menm ki pral tande ti videyo sa, ou kapab abòne avèk channel la, jis pou kapab toujou jwenn lè videyo yo. E avan m pral pale de 3 moun sa yo, Blondedy, Florence e J-Beatz. Prete m tan nou, pran yon ti tan. Bon, men sa m vin pale a, Florence e nan videyo sa l ap chante mizik J-Beatz fè ansanm avèk Blondedy an. E rezon ki fè m vini vin pale la, se paske e m panse ke mizik sa sòti aprè li menm ansanm avèk Blondedy te genyen kont lan. Rezon ki fè m vini pale, se jis pou moutre w ou menm ki swadizan fanatik ki souvan ap joure, goumen pou medam yo, ta sanble gon lyen. Si pa egzanp mwen èlmi w, m pa panse danse mizik ou. Si m èlmi w, m pa panse tankou pale e fè sa w gen, sa w fè sa w ap fè pou m ap fè. Nan medam yo, nou wè sa m ap di an, tou de youn ap kopye lòt. E dènye tan la, nou wè Florence nan ti videyo sa k ap chante mizik J-Beatz fè ansanm avèk Blondedy an, kote l ap chante Se renmen m renmen w. M pral pèmèt ou pran ti tan pou w gade kijan l ap vire nan videyo a, kòm li gentan ap vire deja. Yo di m ou t ap chache m. Enben men mwen wi. Damou, se pa jalou m jalou, se jis damou m damou ou, eh. E se ou menm fanatik ki pral di m èske mizik sa pa t gentan pa t sòti aprè lè medam yo te gen diskisyon an. Diskisyon an te fèt avan mizik lan fèt. E videyo sa tou se yon videyo resamman la dènye tan la ki fenk lage de Florence. E m pa konn kiyès ki lage videyo a. Pou mwen, m santi ke tout sa yo se bagay ki ka moutre Blondedy pi pwisan ke Florence. A vle di, anpil nan nou konnen bif ant Rutshelle ansanm avèk Blondedy an. Rutshelle rete teng, li pa chanje, li rete jan li a. E m panse tou Florence, si w ap fè yon bif avèk yon moun, gon jan pou ye. E la m di anpil moun ke Florence pa gen pwoblèm a Blondedy. J-Beatz tonbe nan bay piblik lan manti nan entèvyou dènyeman ke l pral bay, li fè konnen ke se mizik lan ki kòmanse pèdi valè l ki fè ke li pa kontinye al kontinye a Blondedy. E ou menm ki fanatik toujou pa nan bouda w ou gentan konprann. Se lè ke pwomotè a te rele Blondedy pou l t al jwe Kanada, Blondedy ta sanble pa t rele J-Beatz, m panse se sa mwen menm ki fè ke J-Beatz pa fonksyone a Blondedy. E ou menm piblik lan ou gentan wè sa m di an, ou menm ki pral kòmante pou w di kisa w panse. Mèsi a tout moun ki pral gen chans kòmante, subscribe, follow m pou nou kapab toujou jwenn dè analiz, dè bagay k ap pase nan milye ayisyen, nan milye atis ayisyen, sitou politisyen osi. W ap jwenn mwen sou Facebook, Twitter, Instagram e answit sou YouTube la ki se yon sèl non JP de Boston. Sa se non pa m. Mèsi.